paske yo te pwoteje nou sou tout pakou a. Nou di mèsi egalman a tout estrikti nèt ki te deplase jodi a, ki rann mach sa yon reyisit. Dè milye de moun nan lari. Nou wè li, e pa mwen k ap di l laprès. Nou wè dè milye de moun nan lari. E nou konprann ke yon peyi kote moun pa ka mache, dè milye de moun pran lari, sa vle di sa l vle di a. Sa vle di kisa? Lè nou menm nan blòk avoka, lè pèp la, pwopozisyon sitwayèn, fòs fòs radikal Chandmas, tout lòt estrikti yo, yo met ansanm, nou ka fè gwo bagay. E sa vle di klèman, yo di yon sèl bagay, la Cour de cassation. Yo di ke nou pa nan koulèv 7 tèt. Jamè. Nou pa nan bagay enkonstitisyonèl. Nou di klèman, silvouplè, sispann avèk enjerans sa a. Sispann avèk imilyasyon sa a. Caricom.